Anbora ka, nouvelin soro 500-500 armeye anga finintikou yorola eskia famou Anbora ka nouvelin soro 500 anga finintikou yorola Mbalma ou, men minfo aouye eskia famou Mbali otorite ou kele nga deside Kou mminisuma kaka kasache E mbalma ou kele ndoga terorisi ou chouse sa Ou kele ndoga menansi kou bedi terorisi ou makou ka mbali arme atake Ou ka mbali arme destabilize Kou dja gwe afo mminisuma katoa me otefala

Angayoro dobe, eski afamou, abe fwa ma lokalite de Sokolo, eski afamou. Dugo dobe kwa Sokolo, me kaba kwa refoye, mali arme de bora ka komunikeke, terorist ou ka ranfor bade, a ou ni mwana mwana ranforma nan nare. Ou ni ranfor yera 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 de nana, eski afamou. Ape pre, arme ka komunike la, ou ni tsemi nana be tsebi drubo. Ou ni mwoto mi nana ga tse, mwoto mwana aninkoye, eski afamou. Mbol mou, ou la benendo, lourdman arme eskia fom. Arm lourdman mbou bolo, peye mbou mbou bolo, peye ka mbou mbou bolo, ou kele mbe eskia fom, ou da sokolo tou la, ou kundale mbe sokolo tou re la ka, bi yon da were ka. Pouke arme nato, paske mali arme beka ravitayman eke sokolo yon fana. Don mali arme ga konvoan nato, nin bolowe, konvoan nato nin dumone, konvoan nato, Ni adamadon, sade, mwoyayere teta fe mounon kon, minan, adamadeyan teta, minan mounon kon. Donk mali arme bega o transport minge kotijenman, terorisu de flek ou datu lan balmou eski ya famou. Men mi fwaye, mali arme ga eskortou fe mwen betan. Anan konvo a fe mwen betan, mbalmou a blende donkale, blende mimbala, donkale akache a blende bidwe. Mbalmou wala jini bina mali arme ga se kom, ye dangala takouman, ame wakati mna. mina mambulu an la benelo merde donc on se Iba ibaye kafo terroriste tie bidro a mina ka minan tie djou o dale la mali armée ga convois ceto la est ce qu'il y a femme e mbalmaou o fule ni ouli, tasmaouli o fule ouli mali arméga ou outa dokote ke mais ya no che est ce qu'il y a Iba do kafo anga arme konsomina na communique Anga dronu drône, nous y a moua, nous nous repérer, y a service de renseignement, y a fou kote roussou. Y a y a fou majore, et en escortou moun ta, kote roussou béni, ora la, et si y a foumou. Donc, renseignement, bête d'y aller. Et en a fini kafo terror si mou met la. En a strasou, temato, sokolo, y a fae. Bon mot sou flek a mou

Fransi ba yi la ou la de kwa. Fransi pou koun ne gen kou, mi nan yana mate mali arme burou. Don wè ka mou kouti mali arme la, mali arme pe ka avansou ka. An bol mou, obou de 30 minit, men min fie, an bol mou, chou chara nyan amaye, terorisi blese ta chara. Don wè de sen fe, i ba ye ka fo, mali arme, ay e terorisi chè mwan anif la, a ou de faka 30 minit de koma, a ou de faka surplasi la. Ou amin yi re akabakwe mou foye,

Don, an a duguma moun an a for spesyal ou, ou lue terorisi nou nou bronto, eski ava mou ka tsem wan flak ou fakou la, e mbalmou tou dewe flak a kenemne. Kou nou be bolou a, sor avyon be sanfou, nye ten avyon nou. Mbalmou, ngan a avyon nou nou, yon misil tige nou nou a, foka yiri tige kongon la ou fe. An a misil nou yon yiri, broti men min foye. Mbalmou, terorisi ou bolak ou, mtou do yirou koro, ou mtou do tou koro, a mwotou nou nou. E mbalmou, sa din nin droun Canada Yirimade. Ali Dona Kulu konon essa formou. Anna drone missile guide Mouno. Ça fait plus de 200 kg, 200 kg. Mbalmoua bekuru waragade. Iba kalama armée frappe aérien sur Noumungu. Balmawa frappe aérienne manware. Iba kalama armée doku Anna armée de l'air. Anna drone tebe de Bayakhtar. Anna Sukwe Vencen ouye frappe siroula. Moko tobuleon. Balmo me mifie bilan bilangere. Iba kalama ou damase gado, kou alisisa. Sokoloen, anan avyon debe san fela la. Sokoloen, mbol moun, dantan fwen fwen vebe, respire. Ni adamade e goun marfa bi, boul avyon titore. Big, avyon moun mambou nou, oubsega barake chou fela. Oubsega barake klefe. Kater termik bou la, enfra ouroj bou la, fwen fwen be bouje, ouba fwen be chou fela la. Kou alisisa, mwen wakati mina, iba kalama ka fwen kou mali armey. ibaye kafoko anga avion be frapo la sokolo ya mfana donc belmont 1e wa terrorisme muwa ani fra che bidru de nana eski a pom donc armée frapo mununga au frapo yera bilam a banfolo ko opération maba mais ibaye kafoko na che sabadro ne blessera blesser na ma erete. Apsi kage basro bali do furote atage la eske yabom. O blese nou nou helikopter yo ou lou tagata nou lou e seware eske yabom. Kanga veykil fula eske yabom ou lou pinesokora. Don ou te dega baye ou rapidman ou ou lou repare ou ouro bela. Don mi me fwaye balman. Minisman tagali an de fwaye ak nan joron. Minisman katagali la au kanasira. Minisman katagali la au djegi ganatge. Minan men mali armen bolo. Mali armen labenendo. Mali armen kogoleno. Mali armen ekipele nou mbalman ou.

Nou mat arme ga dabadama, ni min bora la, min manabwa la be lak li. Ese si ya fong. Donk bi ansera oron ma, moul bali a jomaya mali la ode bana, ode dabla la. An ode fo, nou kabri ni transisyon yon nan la. Asimin Goita, Shogel Kogala, Mayga Sajo, les ot kolonel. Men min fwa ye, kabri ni transisyon yon nan la mali kamachi. Mali ga konvo a manatage ka, ma diya mali arme la.